avè l nan kidnaping, nan vòlè. Jodi an, pèp ayisyen, pèp Taba di boulva a se lakay yo l ye, yo gen aksè ladan l. Boulva Aristide fè pou yo a. Boulva se lajan pèp la ki fè l la. Jodi a, n ap di lapolis, kòm se lòd w ap resevwa, toujou resevwa lòd. Men m konnen lè pèp sa fache pa gen anyen l pè. Nou konnen lè pèp la andyable pa gen anyen l pè. Lapolis k ap itilize bal pou pèp la. Lapolis k ap itilize zam pou pèp la. N ap di yo. Se nan kras la nou tout rete. Nou tout gen pwoblèm lopital. Nou tout pa ka voye pitit nou lekòl. Nou tout pa ka bwè bon dlo. Nou tout pa ka peye kay nou. Jodi an, pèp ayisyen di l bouke. E n ap di enperyalis yo nou bouke. N ap di Etazini espesyalman nou bouke ak vòlè sa a. Nou di fòk Jovenel demisyone e pou l rete, pou l al reponn kesyon lajistis, pou l rantre penitansye nasyonal. M ap fè lapolis konnen, chak jou manifestasyon ap moute Petyonvil, yo pase devan anbasad Kanada. Li pase anbasad devan anbasad de Frans Chandmas. Chandmas. Nou pase devan l'ONU avanyè. Poukisa jodi a pèp la pa ka pase devan anbasad amerikèn?